Sa k ap fèt, sa k ap fèt, Ti Michel Team Junior, kòman nou ye mes amours? M swete nou tout anfòm, benediksyon avèk nou tout. Jodi a se yon ti vlog. Anvan m ap di mèsi avèk tout abòne m yo, ou menm ki toujou ap like, kòmante, pataje, toujou ba nou love la. M vrèman renmen sa. So, m nan Uber la, m renmen di InDriver, m pa renmen pran InDriver, men m nan Uber. M pral nan Souka Beauty, m pral penyen. Kala, Kala wè l lave cheve l, w ap pa salye mwen se. Di bonjou. Hola. E ou Keke? Buenos dias. Buenos dias. Ok, nou rive mes amours. Nou rive nan studio a, nan salon an. Sa se princess lan k ap monte mach lan an mòd zuzu, an mòd penpan. Kevin menm k ap pete kouri pou l pa parèt nan videyo an. So, se yon mizè m ap pase avèk Kevin. Kevin pa renmen fè ni foto, ni videyo. Se rezon ki fè nou prèske pa wè Kevin nan videyo ansanm avèk mwen. Li pè kamera menm jan ak papa li. Carla menm, depi w branche kamera sou li, li gentan ranje kò l, li renmen fè foto, li renmen fè videyo. Men Kevin menm, se yon gwo batay, gwo konba. Ok cheri, nou pral antre cheri m yo, m gade pa dèyè. Carla kontan, w a di l pa t ansanm avèk mwen. Carla, Kevin, Gayou, mesye, madam Richard, chita an mòd zuzu tou. Studio a vrèman bèl, vrèman klas, vrèman clean. Nou ka wè tèt Carla tou te plen ti très ladan li. So, m te kòmanse detrese li nan aswè, m te vrèman fatige. Epi, m te kite pi fò. Se Richard ki te detrese tèt Carla. E m ap tou di sa pou anpil moun k ap konpare tèt mwen avèk avan lè Widiana te penyen m nan. Sa se pi gwo bagay m pa renmen nan nou, nou renmen konpare moun, nou renmen konpare travay moun. Pa bliye ke tout moun yo aprann kote pa yo. E anplis, penyen an pa menm, cheve yo pa menm, e yo pa menm longè. Yo pa t ap janm menm jan. Toutotan cheve an pi long, penyen an ap pli bèl. Sispann konpare, nou renmen fè sa anpil. E nan nou kèk nan fanatik yo, men gen anpil tou ki di penyen an bèl. Epi, se pa nan tèt nou, se pa nan tèt nou, nan zye pa nou, nou kapab pa renmen l. Epi, m renmen l, ok? Sa se Carla k ap penyen, chita an mòd zuzu, prensès la k ap pran sèvis, se toujou menm Richard. Nou wè jan Richard prale cheve Carla, m pa t wè sa non, se nan videyo a m wè sa wi. Si Carla te pè peny la, li ta sipoze ap kriye, rele anpil. Konn cheve Carla rèd. Li ta sipoze kenbe cheve an, menm ke Carla ta yon granmoun, li ta dwe kenbe cheve an pou l rale li. Li pa t sipoze rale l konsa. Se paske prensès mwen an se yon fanm pwòp. Li pa pè peny. Richard, m pa konnen lè m tounen si m ap wè w ankò, m p ap pote Carla ba ou ankò non. Ou te dwe fè l avèk plis love, ok? Wè Carla fè yon ti rele la. M santi e kè m k ap rache, timoun. M santi e kè m k ap chire lè m wè l ap rale cheve Carla konsa. Cheve Carla rèd anpil. Menm ke li mouye, li ta sipoze kenbe yo antanke yon timoun, ok? Ok, Carla fin lave cheve li, kounye a l ap seche l pou l ale pase blobe. Anpil moun toujou ap di se pa premye fwa, paske se pa premye videyo m poste tou ke m mennen Carla nan studio. M pa fè l souvan. M pa t wè kòman pou m te penyen tèt Carla, m te oblije. M te oblije mennen l blo cheve yo, pou cheve yo te kapab pi fen, paske cheve Carla rèd anpil. Pou timoun yo al pran cheve papa yo, yo pran tèt grenn manman yo a, tou lè de. Si Carla te gen cheve papa l, m pa t ap bezwen fè tout bagay sa yo. M t ap annik mouye yo epi pase ti bagay boukle cheve an. Kounye a l pral pase fè. Timoun, lè m ap gade yo pral met bagay sa yo nan tèt Carla, m pa santi m byen tou non, men m oblije. Mwen menm ki granmoun m pè yo alevwa, e Carla ap rele, chak lè l rele m santi se nan kè m sa reponn mwen. No te veo cuando tú llegas. Sí. Girar a la derecha, después girar a la izquierda. Carla? M poko fè foto pou li non. Mezanmi, Kevin toujou byen serye. Prensès lan pral fè foto. Kanpe li, yo pral di Carla souri, Carla pral griyen tout dan l. Carla se youn nan moun depi w di l souri, li pa kite yon dan anndan. Men kòman moun souri, ok. M di fò m fè foto tou. Kevin, gad poste mezanmi, m sezi wi. Hey! Mawozòn vre. An e konsa m te kanpe la, gad Carla, Carla ap touye m. Gad souri pitit fi m nan. Ok, nou fin fè foto, men antre Carla, Carla ap antre, l pa vle foula tonbe sou li. Men l kenbe kò l byen rèd, l ap mache, w a di tankou yon madan marye k ap antre. Ti manti l nan tèt li, si l gen ti foula, fò l gen manti. Yo bay chak timoun yo, timoun piti yo, yon ti foula, gran yo menm, yo mete yon gwo wòb a mesye lès sou yo. Anplis gwo wòb la, yo bay yon ti foula tou. Kounye a prensès la pral chita, sa se Leila, Zuzu, Soraya. Mezanmi, madanm sa tèlman zuzu. Gad chita l, l ap gade m, m ap pran l tou, m pran tout moun, tout timoun. Carla chita an mòd zuzu. Carla timid lè l nan lari. Carla chita pou kò l. Lè l nan lari, l vrèman timid lè l deyò, men lakay li menm, se chèf kay la. M te di l monte pou l vin fè foto ak ti videyo. Gad mache prensès mwen an. Waw, ala cute, ala chou. Leila kanpe ansanm avèk Carla, m fè ti foto pou li. M ap ba nou yon ti blag. M di Leila vin fè foto. Kounye a m di, m tou pwofite fè yon ti videyo, m di yo danse. Li di mwen menm ou pa t di m monte pou videyo non, se pou foto. Pandan Carla ap danse, l parèt nan zòrèy Carla, li di, e pou foto yo te di nou, yo pa t di nou videyo. Kounye a, m ap pran tout moun, nou kapab wè. Tout timoun yo, ti foula wouj, ti foula ble, ti foula jòn, e ti manti yo nan tèt yo byen rèd. Carla ap desann, prensès lan fin fè foto, l ap desann, li kontan. Jan l te penyen an, ti manti an pa vle ret nan tèt li. Sa se timoun yo, y ap fè soti an mòd alakelele, pou ti chapat ble, se te jòn li te ye. Apre, pou yo fè yo antre an defile, sa se ti klas piti piti yo. M kwè lòt yo te gentan soti, sa se yon lòt ti pitit k ap ranje ti manti l sou tèt li. Carla still ap pase mizè ansanm a manti an. Manti sa kale Carla anpil. Se rezon l te penyen chou an, ok. Oh oh, gad yon ti gason ki met men l sou epòl Carla. M pa t wè sa non, jan m jalouz. Hey, m pa t wè sa. Kounye a y ap fè yo antre, bon m pa konn pou ki rezon, si se pou yo te kapab devan, nou konnen klas pa yo a te pi piti. Y ap fè yo antre an mòd alakelele. Mwen menm la, m ap fè ti videyo, se ti videyo m te vin fè, epi m chita, mwen menm avèk Soraya, Soraya menm ap fè makak, se sa sèlman l t al fè anba. Soraya fon dominikèn manke kase kou l nan gade l, l ap fè m ri. Nou kapab remake nan vizaj mwen, se pa yon bon ri kè m pa t kontan timoun, paske m pa t satisfè, m pa t panse si se te nan lokal sa yo t ap fè gradyasyon an. Pou byen di nou, m pa t ap fè vlog, se Soraya ki fè m fè vlog. Lè m vin wè e la, m di, oh, kote sa pa bèl, m panse yo t ap lwe yon pi bèl lokal pou nou te kapab. Bon, m pa t atann a sa pou byen di nou. Ok, nou tout ap tann timoun yo antre, nou kapab remake tout tèt moun yo pa anba nan papòt lan. Sa se pwofesè yo. Gen kèk ki te byen abiye wi, men gen w a di e legliz yo t ap vini. Nou la, telefòn nou nan men nou. Men yo, men Chucky yo. Dam ki ta rad wouj la, li te cute nan je pa m, li te bèl, gen lòt ankò, men genyen w a di e legliz yo ta prale, ti manti yo sou epòl yo, genyen tou, bon, m pa konn kote yo ta prale. Anyway, bon, ti videyo m vin fè, m pa t vin fè tripotay. Gade bibit youn menm, men gwosè bibit li, m pa konn si se chiko oubyen aplikatè l leve, m wè bibit la, jan m di nou an. M pa vin veye afè moun, se ti videyo m vin fè, m vin nan gradyasyon pitit mwen, vin fè ti vlog. M ap tann yo antre, bon, men y ap antre. Klas sa rele Play Plimelo. Men prensès mwen an, m pa byen pran l non timoun, many, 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 men ala cute. M pa byen pran l paske m pa panse m te kapab kanpe, m pa t vle bare lòt moun ki t ap fè videyo ki te chita dèyè m yo. Apre, m te vin kanpe pou m te fè videyo. Y ap fè timoun yo chita. But I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. Ok, sa se timoun ki gen ti foula wouj yo, se la Leila ye, se nan klas sa, m pa konn ki klas li ye, men m ap rele l ti klas foula wouj. Li ap fin fè tout timoun ki a foula jòn yo chita. Lè yo fin chita, pou yo kapab fè lòt yo antre. Timoun piti sa yo toujou pran plis tan nan tout bagay. Nou konnen timoun yo ye, yo pi piti, fò gen pasyans. Men ti foula wouj yo ap antre. I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Nou kapab remake, m pi byen pran timoun sa yo paske m te oblije kanpe nan kar la, m pa t byen pran. Gade Leila. Ti madanm zuzu sa, kot manman l, wi l pran zuzu an. Glad that you're seeing clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, Sa se timoun foula wouj yo ki t ap antre, se la Leila ye. Leila te rete an souriyan, li tèlman kontan. Madanm zuzu, l pran zuzu a kot manman li. Sa se timoun foula ble yo, klas foula ble yo, ki t ap antre an mòd alakeleri la, peti chate ble la. Yo t ap defile. Dènye sa, se pitit yon zanmi m, kapab wè ti prens lan, men ni, men ni. Se menm zanmi m sa ki te refere m kolèj lan pou m te mete Carla lè m te vle chanje Carla lekòl. Kounye a yo fin fè tout timoun ki pi piti yo antre, foula jòn, foula wouj, foula ble. Kounye a yo pral fè pi gran timoun yo antre, pou mwen se yo menm ki te dènye klas primè lan, paske yo toujou dènye, se yo toujou fè antre dènye nan tout bagay, se yo ki toujou dènye. So, kounye a yo kòmanse ap antre la, y ap defile an souriyan avèk palto belize yo, rad ame selès yo, a tout sa yo stil ba yo, ti foula krèm yo, timoun sa yo gran, yo rèk. Nou kapab remake la, gen anpil timoun ki t ap gradye, paske yo te di se paske pa t gen anpil timoun, se sa k fè yo pa t lwe lòt lokal. Men nan zye pa m, m te wè gen timoun, gen kantite timoun ki t ap gradye, yo te kapab lwe lòt lokal. Paske nou kwense, nou kapab remake sa, nou kwense. Si yon moun fè yon pete la, ou kapab idantifye mèt pete a. Paske nou te vrèman, vrèman kwense. Apre yo te fè nou kanpe, timoun yo te chante chante drapo, genlè nan maten, yo pa t gen tan chante chante drapo, yo te vin fè yo chante drapo a 5 è, m kwè 5 è pral nan 6 è. Ann swiv. En el camino de grandes cosas que les esperan. Que la gracia de Dios esté con ustedes, sus familias y siga guiando la trayectoria de su vida. Muchas gracias. Ok, dam nan te fin fè diskou li, ok, moun yo te aplodi pou li. Kounye a yo pral rele chak grenn elèv avèk pwofesè li pou l vin fè foto sèlman a pwofesè li avèk sètifika nan men yo pou yo fè foto. Sa se foto, kòman m kapab di sa, foto de souvenir, ok, foto de acuerdo. Leila ap souri, Leila kontan, Leila vrèman kontan. Ebyen, ann swiv, chak grenn timoun pral fè foto, men m pap ka pran tout grenn yo. Videyo a t ap vrèman long. Ok, cheri m yo. My own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear. Ya la profe no va a estar tan pendiente de ustedes, porque van a tener muchos profes que tienen. Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between. between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you're seeing clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. Bien, continuamos con la estudiante Carla Dorvis. Un aplauso para Carla. To be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't Men prensès mwen an, prensès mwen pral fè foto avèk sètifika l nan men l. Ala cute. Wow. L ap gade m. L ap gade m. Li pa gade fotograf la non, se mwen l ap gade. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need. Y ap ranje ti manti an avèk foula ki te sou do l la. Sa se pwofesè li. Men mwen m fon ti parèt pou nou wè m te la. Figi an make fatig. Pou byen di nou, timoun pa renmen makiye. Nou kapab wè menm poud, menm kreyon m pa pase. Defwa, lè nou wè m al met perik m makiye, se anba fòse. Mwen m peye kòb la. M oblije fè l, men bon bagay m renmen. M santi vizaj mwen lou lè m makiye. M santi m pi konfòtab lè m san mekòp, ok? M santi m pi bèl tifi tou. Lè m wè m fin makiye, lè moun ap felisite m, kòmsi e pa mwen m wè y ap felisite, se bout labou yo. Straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Kounye a, y ap fè foto souvni toujou, foto souvni pou lekòl lan. Yo mete timoun yo an gwoup la, pi piti, pi piti yo. Bajen el certificado, bajen el certificado en el pecho, certificado en el pecho. Miren, miren. Muy bien, muy bien. Ok, todos los niños. Go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest. Cuarto de primaria, vengan con sus certificados. Divertida, vamos. Gad jan tèt pitit mwen an gaye. Ki ti bagay, ki ti bagay priyè sa yo? Ebyen, fè pou yo ta achte yon gato pou. Pran youn non. Dam sa k te parèt la, m te di fi a achte gato a, se manman Prens lan. Sa se yon vwazin mwen k ap bwè reflesko timoun yo. Ti gato a te piti, te vrèman piti. So, tout bagay fini, nou pral lakay nou. Tcha tcha! M swete nou enjoy. Bizou mes amours. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.